E m fò, m gentan nan lari. E m gentan nan lari, men mwen menm m pa dakò e jan anpil moun pa gen konprann, yo pa tande, m pa vle l. Alò m pa dakò okenn moun vin fè dezòd. Alò sa fè 2 fwa e show an koupe, m te di sa, se pi nou nou ap rele nou rekoupe show an ankò, nou kanpe show a, m pap retounen ankò paske li pa fè sans. M pa ka ap fè yon show sou yon telefòn, plizyè apèl ap monte telefòn nan pa alafwa e vin fè telefòn nan friz, ke m vin pèdi show a. M pa vrèman renmen sa k fèt la. Ok? Mwen vrèman pa renmen sa k fèt la paske si m ap fè yon bagay, m fè l, se pou nou mwen fè l, pou nou ka genyen nan show a. Pa vre? Men lè m ap fè yon show, tout m ba yon nimewo telefòn pou yo rele, a tout y ap rele m sou nimewo telefòn m bay la, y ap rele m sou pa m nan tou. Li pa fè sans. So, show a kanpe, l bloke, se pa fòt mwen, se pa mwen menm, se nou k bloke l. Ou konprann? Fòk nou gen prensip. Fòk nou gen prensip. Nou pa ka ap rele m sou yon telefòn ke kote sou telefòn nan m ap fè show, n ap pede rele m. Lè l vin friz kounye a l kanpe, m pa retounen paske li te friz deja, m di m ap, si nou fè l ankò m p ap tounen. Ou konprann? Fòk nou ka respekte sa. Ou konprann? Sa m ap fè a se pou nou m fè l, se pou ede moun anba m fè l, e pa pou jwèt mwen fè l, e pa pou fè plezantri oubyen vin kale kò, vin fè tenten jan lòt moun y ap fè l la, e pa pou sa m fè l. Mwen fè l pou m bay yon moun anba yon satisfaksyon, yon 1000 goud nan samdi, nan wikenn nan la, ou gen 1000 goud nan men w, piti kou l ye, ou ka jere manje w avè l, ou ka jere seri de bagay avè l. Ou konprann? Men moun yo pa konprann. Epi yon lòt bagay ankò, mwen di l deja. Si w lan show a, m pran non w met nan kalbas la. Mwen site non w 3 fwa. Ou pa di ou la, ou kite m depoze non w. Pa vin di m ou te la paske m gen yon telefòn devan m nan, m gen yon laptop devan m nan, mwen gen 3 bagay devan m nan ki pou di m, ki pou m wè lè w reponn. Men pa tann lè m depoze non w pou di w te la. Li pa fè sans. Ok? Li pa fè sans. Jodi an show a gate nan men m nèt. Nou gate show a. Nou, m pral ret, epi m ap di tout moun sa. Nimewo telefòn mwen mete a pou moun rele a, se sèlman lè show a ap fèt ou ka rele m. Se nimewo telefòn madanm mwen. Kounye a m pral oblije pa met nimewo ankò paske e pa de moun k ap rele madanm mwen la, k ap tèks, li pa bon. Fòk nou gen prensip. Fòk nou gen prensip. Chak moun vin nan show a, yo vini pou yo gen yon bagay. Yo vini swa pou yo gen minit, oubyen pou yo gen 1000 goud. Ou konprann? Se konsa nou fè show a. Nou menm nou pa nan bay manti. Nou gen moun k ap verifye anba show a. Nou gen Stéphanie k ap verifye anba l. Nou gen Tamara k ap verifye pou nou. E si nou rele non w 3 fwa ou pa la, se ke menm si w te vini ou di nou te la, nou p ap ba w kòb la paske tout moun ki reponn yo di yo la yo jwenn kòb yo. Fòk nou gen prensip. Fòk nou aji avèk konsyans. Si w pa t la, bon si yon moun te di m, si te gen yon moun ki te di m konsa monchè, m te la wi, oubyen m pa t la non, m fèk antre m tande non m ap site, m t ap ba w kòb la. Paske ou bay verite. Men lè w pa t la, oubyen ou te la, ou p ap swiv sa k ap fèt la, oubyen ou voye non an anreta paske entènèt ou lan, sa se pa fòt mwen. Depi m site non w 3 fwa, ou pa la, mete non w de kote. Ok? Fòk nou fè bagay yo a prensip, mezanmi. Fòk nou aprann fè seri de bagay a prensip. Li pa bon. Lè m ap fè show a, n ap rele m sou nimewo telefòn pa m nan. L ap kanpe, l ap koupe. Lè 2, 3 apèl ap vin sou nimewo a pa m nan, apèl WhatsApp, vin avèk apèl nòmal. L ap kanpe show a, l koupe show a. Sa m ka fè? M pa ka retounen ankò, ap pede retounen, retounen, retounen. Se sa m kanpe nèt. Alò gen 2 moun sèlman ki genyen nan show a. M ap di lòt moun ki di m yo genyen, moun k ap rele m ki di m yo genyen an, nou pa genyen paske nou pa reponn alè. Ok? Tout lòt moun k ap di m yo genyen an, yo pa genyen. Sèlman 2 moun ki genyen nan show a. Tout lòt moun yo vini reponn aprè, swa zanmi di yo non yo sòti, yo kouri vin di yo la, non. Show a pa fèt konsa. Pou w genyen nan show a, fòk menm kote m site non w lan, depi premye fwa m di non w lan, ou di w la. Non, zanmi, zanmi, n ap pede rele m sou nimewo telefòn pa m nan, fò show a ta koupe. Si 3 apèl, 4 apèl ap vin, ap moute sou telefòn nan, mezanmi, epi m an dirèk, sa n panse l ap genyen? L ap koupe e m bay yon nimewo pou rele. E m ap di nou ankò, tanpri, moun k ap rele lòt nimewo m bay la, 585 lan, pa rele, se nimewo telefòn madanm mwen. E anpil moun ap rele, anpil moun ap voye mesaj, tanpri pa rele nimewo a. Depi m p ap fè show, m pa an dirèk sou Facebook la, pa rele nimewo a. Ok? Li Nimewo a se telefòn madanm mwen li ye, sa nan fè madanm mwen pa ban m telefòn nan ankò. Kounye a la, ou pral oblije fè m al chache yon lòt nimewo telefòn. M pa ta renmen fè l konsa. Fòk nou gen prensip, fòk nou tande. Ou konprann? M ta renmen tout moun genyen lan cho a. Men tout bagay yo fèt avèk prensip. Si samdi sa ou vini ou pa genyen, lòt samdi w ap genyen. A pa gen anpil moun ki di konsa, o, m gen anpil tan m ap gad cho a m pa ka genyen. Samdi pase, gen moun ki genyen. M kwè mèkredi a ou madi a m fè yon cho m bay minit. Tout moun ki ta di yo pa t genyen, non yo sòti. Ou konprann? Non yo sòti. Men se konsa, lè w vin nan yon game, se swa w genyen, oubyen non w sòti oubyen non w pa sòti. Men si non w pa sòti, ou pa ka ap di m, ou pa ka ap ekri m pou di m ou vin nan cho a toutan, ou pa janm genyen, men se pa mwen menm m met non w nan kalbas la. Hein? Si chans ou lou, se pa mwen menm. Men m met non, m pa nan patipri, men mwen mete non tout moun anndan kalbas la. Ou konprann? Tout moun sipoze al nan kalbas la, m pa nan patipri met non tout moun. Si e pa chans pa w pou genyen jodi a, w ap genyen lòt semèn. Cho a la, se pou nou m fè l. Ou konprann? Se pou nou mwen fè cho a. E m pa fè cho a pou m bay. Se sèl cho ou jwenn ki gen plis ke 10 an sou Facebook la k ap bay moun lajan, k ap bay moun minit. Plis ke 10 an. Si ou menm ou fenk branche cho a, ou pa t konn cho a, enben cho a gen plis ke 10 an depi l ap bay moun minit, bay moun lajan kach. Oke? Nou pa fenk parèt. Ou gen dwa pa t konnen nou. Gen anpil moun ki pa t konnen nou. Men kanmenm kounye a anpil moun konnen nou. Nou konnen deja. Nou gen plis ke 10 an n ap fè sa n ap fè a. Ou ka al verifye paj Facebook mwen. Al verifye tout videyo m fè deja. W ap wè Blakata pa nouvo nan game nan. M pa nouvo nan game nan. Ou konprann? So m swete tout moun konprann sa m di an. An nou fè bagay nou mezanmi avèk prensip, a disiplin pou nou ka bagay. Ou gen dwa ap fè gou, w ap goumen, w ap goumen la epi se non w ki sòti. Ou konprann? Men si ou fè bagay a prensip, ou menm ki t ap di betiz, k ap joure, k ap di se de bagay, lè w tande non w sòti kounye a, kòman w ap santi w? Fò w fè bagay a prensip. Fò nou fè bagay a lòd avèk, nou pa timoun se granmoun nou ye. Depi w depase 18 an se granmoun ou ye. Ou konprann? E pa gen timoun ankò. Ok? Non, ou pa ka di ou reponn m pa ba ou l. Mwen di byen, depi m site non w 3 fwa, ou pa reponn pandan m ap site non w lan, m depoze non w yon kote, ou pa genyen zanmi, ok? M bay tout moun chans yo, ok? M bay tout moun chans yo, m pa nan pran non pou m mete l la. Depi nenpòt non m pran, m site non an. Si m site non w, ou pa di w la, ou di w la an reta, sa se biznis pa w. Paske chak lè m site yon non moun, moun nan, apre m fin met non l la, m ap pran yon lòt moun li di l te la. Non, sè ke w pa t la, oubyen w pa t ap swiv. Oubyen w t ap gade show a, ou p ap swiv. Paske si non w sòti, ou pa ka se apre lè m fin depoze non w pou w di w te la. Non. M pa renmen lè yon moun nan di l te la, li te la, m di l pa t la. Non. Gen Tamara k ap verifye pou nou, gen Stéphanie k ap verifye pou nou anba show a. Mezanmi, an nou fè bagay yo avèk disiplin. Disiplin nan se tout bagay la. Si ou vin nan yon bagay ou pa gen disiplin, konnen ou p ap janm fonksyone byen paske disiplin nan ouvè tout pòt. Ok? M ap fè show a pou nou. Kankou m ta di w, lè yon samdi ou leve nan maten san w pa sot lakay ou, ou pa al nan manifestasyon al fè tenten, ou gen 1000 goud nan pòch ou, ou ka fè yon bagay a 1000 goud la, menm si l piti, ou ka fè yon bagay avè l. E gen moun k ap chache 5 goud, 10 goud, 15 goud, yo pa ka jwenn li. Gen moun ki bezwen mete 10 goud pap padak nan telefòn yo, yo pa ka met 10 goud pap padak la. Ou konprann? Alò mezanmi, tanpri, lè nou m ap fè show a, tanpri, kite show a mache. Pa rele m sou nimewo telefòn pa m nan pou nou kanpe show a. Depi nou kanpe show a, m p ap tounen ankò. Paske se yon kesyon de prensip. Mwen pale, ou wè m, m p ap di sa ankò. Ou wè m nan lari la, m fè ti videyo sa pou m esplike nou. Tanpri, lè nou wè m ap fè show sou telefòn mwen an, pa rele m. Ok? Ok? Pa rele m. Mwen bay nimewo telefòn madanm mwen anba, sou ekran an. Lè show a, m ap fè show a, nou ka rele m sou telefòn nan. Men depi show a fini, ou pa bezwen rele m sou telefòn nan. Paske telefòn nan pa pou mwen, se telefòn madanm mwen li ye. E si nou fè madanm mwen pa ban m telefòn nan ankò, pou bagay, n ap nan pwoblèm avè m. Ou konprann? Fòk nou gen disiplin. E menm lakay la la, m te lakay la la, moun ap rele kankou moun k ap pati. E si ou konnen ou menm ou ap gad show a, ou konnen ou reponn an reta, ou pa menm bezwen di ou te la. Paske mwen gen 3 bagay k ap verifye, plis mwen gen 2 moun anba live la k ap di, k ap bay verite a. Ok? Si ou konnen ou pa la, pa di ou te la, paske m p ap ba w kòb la. Si ou genyen, ou di ou la, w ap jwenn kòb la. Men si ou pa t la, ou vin di ou te la, ou pa ladan. Ok? Ou pa ladan. Paske lè m ap fè show a, n ap rele m, telefòn nan koupe deja maten an, m kanpe show a. M retounen ankò. Men kounye a n rele m ankò, li koupe, m pa tounen. Paske nou manke prensip, paske m te di pa rele, si n ap pede rele m telefòn mwen, l ap koupe, m p ap retounen. Ou konprann? So mezanmi, fòk nou pran konsyans de sa k ap fèt la. Fòk nou pran konsyans de sa m ap fè a. Se pa tout moun, se pa tout moun ki nan dyaspora a k ap fè sa m ap fè a. Se pa tout moun ki nan dyaspora a k ap, nan moman sa a la, nan moman difisil sa a. Sa fè m voye yon gwo kout chapo pou Ti Wa ki antre nan, ki antre nan game nan. M voye yon gwo kout chapo pou Ti Wa k ap fè yon travay mezanmi. Lè moun nan di l ap bay nou, fòk nou pran san nou, fòk nou pa kouri rele rele kankou moun fou, fòk nou trankil. Si pou non w sòti, non w ap sòti. Ou wè sa m di w lan? Si pou non w sòti, non w ap sòti. Alò, Ti Wa, monchè, yon kout chapo pou ou. E se sa w ap fè a, se pa tout moun k ap fè l nan dyaspora a. E sipòte moun ann Ayiti, sipòte a lajan, sipòte a minit, se pa tout moun k ap fè l. E anpil nèg gen kòb lan pòch yo. Men fò w gen yon kè. Fò w gen yon kè pou fè sa m ap fè a, sa Ti Wa ap fè a. Wè? Fò w gen yon kè. Si ou pa gen kè a, w ap gen pil kòb la nan pòch ou la, se kleren w pral bwè avè l, se fimen w pral fimen l. Bon, ki vi prive w wi. Men, men m kwè l t ap pi fè sans si w ta, si chak dyaspora ta mete, ta mete tèt yo pou yo fè yon show menm jan m ap fè l la, menm jan Tiwa ap fè l la, pou ede moun ki anba a. Fò w pa chon, fò w pa bliye kote w sòti. Ou konprann? Fò pa bliye kote w soti. Men nou tout moun anba yo mezanmi m ap di nou sa. Lè n wè show a ap fèt, kontwole sa n ap di, pa vin joure, se pa yon show zen m ap fè, se pa yon show di betiz, se yon show m ap fè pou ede moun. Tiraj la, m vin a tiraj la lontan. Tiraj la, la, nou kòmanse a tiraj la depi mwa desanm. Nou kòmanse ap fè show, nou fè tiraj depi mwa desanm. Ou konprann? Si ou menm, e pa chans pa w pou te genyen nan tiraj mwa desanm nan, Ou ka genyen, chak samdi nap fè show a nap bay moun 1000 goud. Men mezanmi, ou pa bezwen si m site non w pa la pou pou tounen pou di w te la, la konsa ou vin fè, ou vin rete, ou vin met show a an reta. E fò m al fè verifikasyon pou m wè si w te la vre, bagay, ou met show a an reta. Ou konprann? So mezanmi, youn di lòt, se konsa n fè l, se Blakata Minute Man Show. Al, ale ban ban love la sou chanèl YouTube la. Ale abòne sou chanèl YouTube la. Se Blakata Minute Man Show sou chanèl YouTube la. E gade videyo yo mezanmi. Alò trè byento pou nou ka fè show a sou YouTube. Wi nou salye Tiwa, nou salye Tiwa e nou salye Tiwa pou travay lap fè a. E tan dot moun ankò kap fèl ankò. Tan gen nèg kap fèl m pa konn non yo. E nou salye mesye kenbe la, kenbe la pa lage. Travay la pa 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 Travay la se yon travay ki fasil li ye, se pa tout nèg kap gen kòb lan pòch yo kap retirel pou fè seri de bagay mesye bèl bagay kontinye konsa Tiwa patnè m ta byen renmen antre an kominikasyon avèw paske kòm mwen di n deja mezanmi lè yon moun ap retire kòb lan pòch li poul voye ba ou poul met minit pou ou se pa jwèt se pa tout moun kap fèl ok se pa tout moun kap fèl alò Tiwa ankò patnè Tiwa. Atis la chapo ba pou ou menn ok se konsa ou sipote ou bay love la ou konprann lè nèg la fè yon bèl travay ou bal love la ou konprann nou salye tiwa ankò patnè ok se konsa bagay yo ye alò mezanmi nap tann jiska map gentan fè yon show avan samdi nan semèn nan kap vin la men se pou minit nan telefòn se sèl show samdi a ke nou bay lajan. Se sèl show samdi maten an nou bay lajan. Map gentan fè yon show ankò pou minit nan telefòn. Tanpri mezanmi si m resite non w 2 fwa 3 fwa ou pa la m met m gentan depoze non w de kote pa di m ou te la ok pa vin di m ou te la e sa ki bon lan show lan show pa m nan sa ki bon lan show plakata depi w depi w genyen menm kote w genyen an nou gentan gon moun kap peye w kòb la nou genyen Stéphanie kap peye w kòb la pa mon cash epi ou menm ou vin anba show a ou di ou resevwa lajan an 1000 goud ou a pa mon cash ou wè sa m di w lan se konsa mezanmi an nou sipòte sa ki bon an nou an nou bay sa ki bon valè an nou voye an nou voye tiwa monte ok an nou voye atis sa monte kap fè yon travay esepsyonèl ok konprann pase m di nou sa ankò mesye si nèg la ka kite lakay li pou l al mete minit pou nou nan kam. se pa tout moun k ap fè l. Anba epidemi sa, mesye, e pa tout moun k ap pran lari an, ok. An nou voye Tiwa moute, an nou ba l love la, an nou sipòte l, an nou voye nèg la moute mesye. An nou sipòte sa ki bon. E pa pral gade on nèg, m pa di sa nèg yo ap di a non, ap pale yo pa bon. E pa pral gade on nèg k ap ban nou konsèy, k ap ban nou seri de nouvèl ki gen 10 milyon moun k ap gade l, alò moun k ap ede w la, nou pa vle pataje sa l ap fè a, nou pa vle sipòte l. Non, li pa bon. Fòk nou sipòte tout moun k ap fè sa ki bon. Moun k ap ba w konsèy la, moun k ap mete limyè a, nou sipòte l. Men moun k ap mete lajan nan pòch ou, minit nan telefòn ou an, fò w ka sipòte l tou. Fò w ka pataje sa l ap fè a tou. Konprann? Fò nou ka pataje l. Alò, m mande tout moun, an jeneral, fanatik pa m, depi nou wè Tiwa anlè, al bay Tiwa love la, paske sa l ap fè a, se pa tout moun k ap fè l. Bay moun lajan, bay moun minit, se pa tout moun k ap fè l. Ok? E pa de nèg ki gen gwo lajan nan men yo la. E pa de sipèsta mizisyen ki gen gwo kòb nan men yo. Y ap jwi a fanmi yo, zafè, zafè lòt. Ok? Alò, mwen menm, se pa gran nèg m gran nèg, se pa lajan m gen. M jis ap rilaks avèk pèp la, fanmi mwen yo. Chak samdi nou bay yon 5 moun, yon 6 moun, yon 10 moun, yon 1000 goud. Ok, li gen dwa, m p ap di l deranje m, men m te gen dwa fè yon lòt bagay a lajan an. M te gen dwa fè yon lòt bagay a kòb la. Men kanmenm m chwazi. Mwen chwazi pou m jwenn avè nou chak samdi. Ou konprann? Pou nou fè ti tiraj la. Depi ou la, non w la nan kalbas la la, ou genyen, pa gen koken, ou jwenn kòb ou san pwoblèm. Ok? Nou pa nan di w nan demen, apre demen, menm kote ou jwenn ou genyen an non w sòti, ou voye non w bay Stéphanie anba live la, epi Stéphanie menm jere w, menm kote a 1000 goud la. Ok? E pa pote l ap pote l ba ou, se pa mon cash w ap jwenn li. Ou konprann? Alò, mezanmi, sipòte moun k ap fè sa ki bon, sipòte moun k ap ede nou. Pa bay moun k ap ede nou yo do. Se sa ki bon an. Si moun nan swe pou ou, chanje chemiz pou li. Pa boule megabay nou nan boude yon nèg k ap pale kaka, k ap pale tenten sèlman. M ap gade gen nèg k ap fè zen sou Facebook la la. Depi yo parèt po, nenpòt 2, 3 mil moun ap gade yo. Alò se pa anyen w ap jwenn. Konprann? Men tèlman nou renmen, nou Ayisyen, laplipa nan nou, nou se yon pèp ki tèt anba, men se zen an nou renmen, se tenten an nou renmen, se li pou nou sipòte. Al sipòte Tiwa. Ok? Al sipòte Tiwa epi bay nèg la love la. Ok? M renmen sa l ap fè a. Menm si mwen menm m pa yon nèg ki fanatik SDS l ap pale a. E m pa lan, m pa, m se yon nèg nou konnen m fè videyo kontrekare eleman sa a. Paske mwen menm, Tiwa pa konnen m pa konnen l, mwen menm, Mackenson Saint-Elot, m voye lajan ba li 2 fwa deja pou l ede. Ok? Men lè m vin kalkile byen, m wè se yon biznis bagay la ye, m pa fè sa ankò. Ou konprann? E anplis, e anplis, twazyèm fwa Mackenson rele m pou m te voye kòb ba li, m di l m pa gen kòb, li bloke m. Ok? Otomatikman m di misye m pa gen kòb, li bloke m. Ou konprann? So, se bagay la se yon biznis li ye. Si yon nèg bezwen ede, si yon nèg bezwen ede moun ki an Ayiti, se jan ou wè Tiwa ap fè l la la. Jan ou wè Tiwa ap fè l la, vin la a, vin travay pou ede moun anba a. Se pa chita anba ap mande pou yo ede w pou ede yon lòt moun. Bagay la pa konsa. M pa ka, ou pa ka ap mande m pou ede yon lòt moun. Pa gen bagay konsa. Se yon biznis li ye. Ok? Se yon biznis li ye. Mwen menm sa m di a, m di l nèt. Paske pafwa m voye 100 dola bay moun nan, moun nan ap ede a se 20 dola l jwenn, se 10 dola l jwenn. Ou pa konprann? Rès tout kòb la ret nan mouda pòch moun nan. Kiyès ou pa ap ede la, lè w ap fè biznis. W ap anrichi tèt ou sou tèt moun. Ou konprann? Kòm m di l la, on chapo pou ou Tiwa. Nou gen dwa fè menm bagay men nou pa kanpe menm kote, men bwavo pou ou. Ou gen dwa gen fanatik pa w, m gen fanatik pa m, men bwavo pou ou. Ou konprann? Ou gen dwa gen moun w ap jere, ou gen dwa gen moun ou renmen, e mwen menm, moun nan gen dwa pa al nan sans mwen. Men kanmenm, zanmi pa m, frè pa m, chapo pou ou, epi kontinye travay la. Ok? Li pa fasil. M konnen l pa fasil. Mwen gen plis ke 10 an m ap fè l, se pa fasil li fasil. Men ou menm zanmi pa m, ou antre nan game nan, m kontan. Kontinye. What time? I'm gonna text you. I'll be done soon. Soon? Yeah, because I'm shopping for people. I'm doing Peapod. Alright. Yep. Bon. Li vin depoze tifi m nan nan travay la. Se konsa li ye. So, Mezanmi, pataje sa ki bon, pataje sa ki bon. Konprann? Ok. Bon, mezanmi, m kwè m fè on ti pale avèk nou la, nou konprann sa m di a, mezanmi, m fò sa rantre nan kran tèt nou, mezanmi. Lè w wè m ap fè show a, mezanmi, pa rele m sou nimewo pa m nan, paske depi show a kanpe, m ap tou kanpe. Moun yo kòmanse rele m depi avan show a kòmanse, li pa fè sans. Depi avan show a kòmanse, moun yo ap rele m, yo pa ban m tan pou m menm ekri non moun. Fòk nou fè bagay yo avèk lòd. Lè nou wè m fin met non moun nan kalbas la, kounye a nou ka rele m alèz. Men si m ap ekri non, m pa ka pran telefòn. N ap fè m met non moun 2 fwa, 3 fwa menm, ki pa fè sans. E m ap di sa ankò, yon moun, si w konnen se pa telefòn w ap ban m non w, m p ap pran non w. Fòk ou anba show a ap gad show a pou m wè non w, pou m met non w. Piga moun rele m pou di m yo pran non yo. Non. M p ap pran non w. Si ou pa vin anba show a, pou w ap gad show a, pou m wè non w, ou ekri yon bagay, mwen wè non w monte, pou m met non w, m p ap pran non w pa telefòn. M pa lan fè bagay moun pa. Ou wè jodi a m fè l, men m p ap fè l ankò, paske m pa dakò sa. Fòk moun nan anba show a, w ap gad show a, kounye a pou m pran non w, mete nan kalbas la. Si e nan telefòn ou rele m, pou ban m non w, li pa valab, ok? Li pa valab, ok? So, tout moun youn di lòt, mezanmi. Se Black Ata Minute Man, nou gen plis ke 10 an n ap fè l, n ap fè sa n ap fè a la. Nou gen òganizasyon nou an Ayiti ki ede moun. Nou fè anpil bagay nan peyi a deja. Alò, moun ki fèk konnen m yo, mezanmi, nou pa nouvo, nou gen plis ke 10 an, ok? Sa n ap fè a, n ap fè l, nou konnen sa n ap fè a, n ap fè l byen, e nou fè anpil bagay anba a deja. N ede moun nan tout sans. Si n ap gade videyo m yo sou YouTube, oubyen sou Facebook la, n ap wè Black Ata se yon nèg k ap ede moun fè, menm, fè chanpyona katye. Nou gen yon chanpyona nou te konn fè chak ane. Nou fè 4 an n ap fè l. Non, 5 an. N ap fè chanpyona katye. Nou te fè youn Leyogàn. Nou vin fè l sou Dèlma, chanpyona ti kan. Nou fè 4 an n ap fè chanpyona ti kan. Plis nou te fè youn Leyogàn. Ok? Nou fè konkou chante. Chante Nwèl pou timoun yo, pou jèn moun. Ane pase la, nou fè konkou chante Nwèl la. E m pa kwè, kòm mwen di nou, konkou chante Nwèl la sanse kanpe. M gen yon videyo m ap fè sou sa, pou m pale de sa, paske jan bagay yo pase a, li pa ale nan sans mwen. Sa fè m ap kanpe konkou chante a, ok? E m ap kanpe konkou an paske mwen menm se yon moun ki sèvi a prensip. E m se yon nèg ki sèvi, e m pa vle moun kankou lan ban m manti pou just yon ti bagay banal. Ou konprann? So, konkou an kanpe nan Gonayiv, se nan Gonayiv yo konn fè konkou chante a. Alò, ou menm k ap gade m la, ki konnen nan zòn bò lakay ou gen timoun ki gen talan, ki ka chante, ki ka danse, alò w ap kontakte mwen, w ap kontakte Stéphanie, alò, w ap pale a Stéphanie, e nou menm, n ap gen plizyè kote k ap, n ap pral fè yon tiraj osò, plizyè kote, nou menm n ap chwazi se kiyès moun nan kalbas la, n ap met non nan kalbas la, pou n chwazi se ki kote konkou chante Nwèl la ap fèt ane sa a k ap vini an desanm nan la. Ok, pa bliye konkou chante Nwèl la lè n fè li, timoun nan ka resevwa 10 000 goud premye chak chanpyon an, chak dezyèm nan 5 000 goud e chak twazyèm nan 2 000 goud. Timoun ki chanpyon an, nou peye yon ane lekòl pou ou, nou voye w lan estidyo al soti yon mizik, epi baton. Yon lòt bagay ankò, kòm gen kowona deyò kounye a, an vakans lan m ta pral di nenpòt moun ki konnen yo konn òganize, yo ka òganize chanpyona, n ap pran ekip pou nou fè chanpyona ti kan. Chanpyona ti kan pou nou fè chanpyona epi nou moun nan ap kontakte Stéphanie, l ap di Stéphanie men pwojè a, men pwojè a, mwen menm a Stéphanie avèk lòt manm yo n ap analize pwojè a epi n ap di w ok, n ap finansye pwojè a. Ok? M pa vle okenn moun vin sou blòf. Yo ban m anpil kout baton deja an Ayiti. Nèg yo kase ponyèt mwen deja an Ayiti. Men m toujou rete djanm, m ap fè sa m ap fè a. E pa de kòb m genyen moun pran nan men m, epi yo pa fè anyen. Ok? M kwè m gen yon eleman Senmak an 2016 ki rele m. Li di m li gen yon pwojè, poutèt lajan l pa ka fè pwojè a. M di l ki pwojè l ye. Li di m li bezwen òganize yon chanpyona pou fi sèlman. Epi m di misye, konbyen kòb ou bezwen pou òganize chanpyona sa a? Tande wi! M di misye konbyen kòb yo òganize, li di m li 25 mil goud pou l òganize chanpyona a. Anben zanmi m yo, depi m voye kòb la bay misye nan jodi, nan demen misye retire tout afè l sou Facebook, m pa ka jwenn li ankò. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Fò w fè moun, se anpil moun Ayiti ki fè dyaspora pa genyen yo konfyans. Si w di m w ap òganize yon bagay, ou bezwen èd finansyè, m voye kòb la ba ou, depi menm kote m voye kòb la ba ou a, epi ou retire tout afè w sou Facebook, li sou Facebook, men sou non l te ye a, m pa jwenn li ankò. Konprann? Li fèmen, li fèmen kont lan. Konprann? Li pa fè sans. Sa se vòlè li rele, sa e vòl li rele. Ok? Alò, m pa sèvi avèk moun k ap bay manti. M pa sèvi avèk moun ki gen tou lan manch. Alò, si yon moun ou gen nan zòn kote w ye a, w ap ekri Stéphanie, w ap di Stéphanie m nan tèl vil pwovens, m nan tèl zòn, m ta renmen òganize konkou chante nwèl la pou timoun bò lakay mwen yo, mete m non m nan anndan kalbas la pou wè si non m pa ta sòti. E se menm jan an, menm si nou pran non w met nan kalbas la, si nou site non w, ou pa la, ou pa ladan. Ok? Lè n ap fè konkou chante a, nou patwone tout bagay. Se nou ki bay tout bagay. De DJ, de mikwo, de mizisyen k ap jwe, se nou ki fè tout bagay. Nou peye tout moun. Nou peye manm jiri yo, nou peye menm moun k ap netwaye nan konkou a. Alò ou menm ki ta anvi òganize konkou chante nwèl desanm nan k ap vin la a, ekri Stéphanie, epi w ap di nan ki zòn ou ye, epi n ap fè yon tiraj osò, n ap met non w lan kalbas la, epi pou nou ka pran w kòm moun ki òganize yon konkou chante nwèl nan tèl zòn pwovens. Ok? Se konsa mezanmi, tanpri mezanmi, m repete l ankò, si m ap fè show a, pa rele m sou nimewo telefòn mwen an, paske depi show a koupe, m p ap tounen ankò. Ok? Si ou menm ou konn abitye a òganize chanpyona katye, chanpyona ti kan, w ap kontakte Stéphanie, epi Stéphanie ap mete w lan biznis. Men n ap tann, pou chanpyona a li menm, fòk nou tann bagay kowona a fini. Ou konprann, ap konnen chanpyona se bagay ou fè kote anpil moun ap fwote a moun. Ou konprann? Fò nou fè bagay yo avèk lòt disiplin. E ou menm tou, ki nan zòn bò lakay ou, ou wè ou konn yon malerèz, yon malere ki malad, pou yon ti medikaman 500 goud, 200 goud l ap mouri, ou sipoze kontakte Stéphanie pou di Stéphanie, nou gen yon moun bò lakay la la wi, ou ka vin verifye, li malad, li gen yon preskripsyon nan men l, li pa ka achte medikaman an, e nou menm n ap jere sa. Se konsa nou toujou fè l. Pa gen djòlè. Ok? Pa gen djòlè. Pa bliye nou te konn voye timoun lekòl lontan. Nou pa fè sa ankò. Akoz de yon radòt peyi lòk, vire tounen, peyi gen pwoblèm, vire tounen. Nou te gen 17 timoun nou te konn voye lekòl mwen ak madanm mwen. Kounye a nou pa, nou kanpe biznis voye timoun lekòl la, nou pa fè l ankò. Ok? Nou pa fè l ankò pou tèt peyi a toujou gen pwoblèm ladan l. Paske lè n fin peye yon ane lekòl pou 17 timoun, ou tande yo di w peyi fèmen, ou pèdi lajan. Timoun nan pa al lekòl, tan sa, yon peyi konsa monchè, ou pa bezwen ap depanse kòb lan timoun yo. Moun yo pa vle timoun yo aprann li. Ou konprann? Bonjou, bonjou, bonjou. De Los Santos, bonjou. Ou konprann sa m di w? Ou menm ki nan zòn an Repiblik Dominikèn, ou wè gen Ayisyen nan batey, k ap pase mizè, k ap soufri, menm yon pen yo pa ka manje, ou sipoze ekri nou dirèkteman, Blakataman, monchè nou gen yon ka. Nou gen de fanmi la nou wè k ap pase mizè anpil e nou sa yo n ap fè, n ap fè swivi a. Paske nou gen, nou konnen nou menm nou ede moun Sendomeng paske m di nou sa deja. Si nou t ap gade yon epòk, te gen yon pakèt dominiken avèk traktè ki t al kraze kay yon ti yon ayisyen, yon ti malere ayisyen, ak te gen yon timoun anndan l. Alò se mwen menm ki te voye ede moun sa yo. Se mwen menm ki te voye ede moun sa yo, ba yo yon kòb pou yo te tounen Ayiti, pou m te ka ba yo komès Ayiti. Yo fin di yo prale, m te gentan, e pa mwen menm non, Faustin, yon reprezantan nou lòt bò a te gentan kontakte moun pou kamyon pou pran tout afè yo kote Ayiti. M te pral ba yo komès an Ayiti. Yo fin pran ti kòb yo te pote an premye a, apre yo mawon, yo pa vle al ankò. Ou konprann? Ayisyen pa konn sa l vle. Ou lan yon peyi yo vin kraze kay ou a tout timoun nan anndan l, ou jwenn yon òganizasyon vin pran w, pote kòb ba ou. M kwè lè sa e te yo 5, m kwè chak moun jwenn 5 a 6 mil goud nan men yo, e pa goud non, pesos. Kounye a nou di w n ap mennen w lakay ou, n ap peye tout frè. E lè w rive sou fwontyè a, nou pa t ap ba yo kòb la pandan yo Sendomeng. Lè yo rive sou fwontyè Ayiti an, Faustin t ap ba yo yon anvlòp, menm si se te 5 mil dola, 6 mil dola chak moun gen nan yon anvlòp, pou yo ta òganize yo fè yon ti komès. Pay piti pa di chich. Ou konprann? Men yo mawon nou, lè yo vin jwenn 5000 pesos la, yo mawon nou, yo tout rele n rele, yo mawon, yo pa al ankò. Nou pa gen pwoblèm a sa. Men nou te ede kanmenm. Si w lan zòn Santo Domingo, m di l ankò, ou wè Ayisyen k ap pase mizè lan batey, ki gen pwoblèm. Menm yon pen moun nan pa ka manje, moun nan ap fè plizyè jou san manje. Se pa sèl Ayiti ki gen grangou. Gen moun, gen Ayisyen ki nan Sendomeng k ap pase anpil mizè. Gen Ayisyen ki nan Sendomeng ki leve fè de twa jou san manje tou mezanmi. Ok? Alò ou menm w ap kontakte nou dirèkteman e n ap jere sa. Ou konprann? N ap jere sa. Alò se te yon plezi mezanmi. Tanpri, mwen pale byen avèk nou. M pa vle pou m al fache, pou n al fè m fache, pou m pa fè show ankò. Fò nou respekte tèt nou, respekte lè n ap gade yon bagay mezanmi. Pa di betiz, pa di, pa pale se de bagay ki pa gen sans. Ok? So, m ale, a byento, a mèkre, a mardi ou mèkredi pou show a, n ap tounen a show a pou minit nan telefòn. Epi pa bliye chak samdi 9 è di maten, se 1000 goud li ye tonton. Se te yon plezi, wi. Babay tout moun. N ap pale.